Fokis! Ok, that's better. Ok. Bonjour, bonjour, bonjour. Ok? M fèk leve maten an la. M di, m deside, m di bon m ba nou yon ti vlog jodi a pou m ka montre nou kisa m fè nan jounen an. Paske jodi a m pa vrèman gen anyen m ap fè, m p ap travay jodi a, m p ap kondi. Travay mwen se kondi truck, ok? Sa k fè mwen rete nan truck. Jodi a m pa gen pou m kondi paske fè m fè reset mwen. Reset se kòmsi yo ba w 70 èdtan nan yon semèn pou kondi. Depi 70 èdtan sa fini, fò w kanpe truck lan, ou pa konn kote pou 34 èdtan pou ka retounen gen tout lè w yo pou ka 70 èdtan pou ka kondi ankò. So, e sa m ap fè la, m ap kanpe pou 34 èdtan. Depi yè, m kanpe la, so jodi a m pa gen anyen m ap fè, m p ap kondi, se demen maten m ap tounen back travay. So, m gen kèk ti aktivite m ap regle jodi a, m di bon m ba nou yon ti vlog, ok, pou nou ka wè kisa m ap fè jodi a. Mwen Florida kounye a la, Lakeland, yon kote ki rele Lakeland, Florida, tou pre avèk, tankou Orlando, but yon inèdtan yo, pa menm inèdtan, pi piti ke sa. M tou pre Disney, m ta vrèman bezwen, m ta vrèman renmen ale Disney, but m pa vrèman gen moun bò isi an. M gon ti sè m ki pa rete twò lwen bò isi an, but li okipe jodi an, li p ap ka ale. Epi m te text yon lòt zanmi m ankò, sè Sasou an, li pral lekòl, li p ap ka ale. So m pa vrèman gen moun ki pou pati avè m jodi an, so m jis ap regle afè pa m, ok? So, sa m gen pou m fè jodi a? M gen pou m netwaye truck lan, m ap ba nou, m ap montre nou kòman anndan truck mwen an sanble, ok? Li vrèman sal kounye a, yo wè, tout bagay a goch a dwat. Ban m montre nou. Wè afè m? Sa e konpitè m. Tout bagay a goch a dwat. Atè a tou sal, m pral mòpe. Sa e devan truck lan. Nou wè jan atè a sal? Jakèt mwen atè a, bagay sou chèz lan, vye drink, ah. Truck lan tou sal. So, m pral netwaye. M pral netwaye truck lan, epi m ap montre nou kòman tout bagay sanble. Yeah, m gen pou m al lave, m gen yon bann bagay pou m fè la. M nan youn nan, mwen nan youn nan tèminal konpayi kote m travay lan. Kote m ap montre nou deyò a, lè m soti deyò a, lè m pral lave. Sa m t ap di ankò? Yeah. Si nou wè figi m, figi m ap gen bagay leve ladan, m pa konn sa k ap pase m la. Wè. On dermatologist, konsa, m pa konn kòman yo di l an kreyòl, on dermatologist kote doktè pou figi, lè w gen bouton nan figi w oubyen bagay nan figi w, w al wè on doktè. Yo te ban m on krèm pou m pase nan figi m. Krèm nan te vrèman al a figi m, li te bon. Aprè sa, pandan krèm nan fini nan yon ane, m al kote yo pou yo ka ban m on refill. Tankou pou yo, doktè a deside li ban m, li di m l ap ban m yon lòt krèm pou m eseye nan figi m. M kòmanse itilize krèm nan, krèm nan ap ban m bouton. M sot rele yo la talè a pou m di yo konsa si yo ka prescribe mwen yon lòt, menm lotion yo te ban m deja a. Yo di pou m ba, fè m ba krèm nan yon ti tan. M gen tan gon mwa m ap itilize, fè m ba l yon ti tan pou l ka mache paske fè l retire vye bagay ki anndan figi m. Tankou nou wè figi m kounye a la. Wè bouton leve a goch a dwat, tach, wè. Figi m pa vrèman bèl kounye a la. So, sa vrèman fè m mal. So, m ap tann yo rele m back, li di li pral pale a doktè a, fi a ki te pick up telefòn nan, li pral pale a doktè a, e ap rele m back. So, yo menm m ap tann la pou m konn kisa pou m fè pou m achte krèm nan. Ti krèm sa yo vann chè konsa, ban m montre nou. Wè ti krèm nan? On ti krèm konsa. Li vann san konbyen dola. Ok? San konbyen dola. Wi, men, yeah, m pa renmen lè figi m lèd. So yeah. Ban m al clean pou m ka fin regle aktivite m. Epi n ap wè Kayla jodi a, li Georgia kounye a, l ap ede papa l move, papa l ap move Orlando, ki pa twò lwen bò isi kote m ye a la. So m ka wè jodi a, donk apati m pa konnen. So yeah, l ap vini jis pita, l ap rive paske l ap 8 è tan kondi pou l vin bò isi an, soti Georgia. So l ap pran yon ti tan. So lè l vini, m ap jis ouvè kamera. Nenpòt sa n ap fè a, m ap rekòde l jodi a. So, ann al clean truck la. M pale twòp. Alright. Mwen fin sanble tout afè m. Ban m montre nou. Nou wè kabann nan? M retire tout dra sou kabann nan. Tout bagay ki te anlè a. Sa e dra. Sa se valiz mwen ki plen rad. Avèk sa e soap pou m al lave. Lè m antre anndan, yo di m konsa pa gen laundry. Pa gen machin a lave nan terminal sa kote m ye a. Oh my God. M pa vle wè terminal sa. Tout kote, yo gen terminal plizyè kote, plizyè kote nan eta a, nan Etazini, men pa gen machin a lave nan terminal sa. Epi yo gon vye shower kote w al benyen. Yo. Kounye a m pral oblije al pran dra sa yo, mete yo sou kabann nan ankò. M gen yon bon ti tan m pa fè laundry, m sèlman gen, konbyen dra m genyen? La gon 4 dra yo. Paske chak 2 semèn m lave. Oh my God. Ok, that's fine. Yo pa tèlman sal anyway, paske m te la m ta pral fè laundry, m t ap jis lave yo. So, I guess, pa gen lave pou mwen, m jis pral, m ta pral mete rad yo nan machin nan pou yo kòmanse lave. Apre sa pou m ka jis netwaye anndan truck lan. So, since pa gen machin nan lave, m ap jis clean truck lan. Sa se kote m ye la kounye a. Terminal la. Sa e konpayi m travay pou yo a. Werner. Anyway. Ann al ranje kabann nan. Epi pou nou ka clean. Ok. Whew! You guys, m fin fè netwayaj. Kounye a, mwen pral ba nou on tour anndan lakay mwen. Ok? Sa se kay mwen. E kay mwen m rele paske e la m dòmi, e la m rete. So, m fin netwaye, mòpe, tout bagay. So, m pral kanpe pa deyò pou m kòmanse pa deyò pou m montre nou anndan truck mwen. Ok? Alright, m al deyò. Ok, sa e deyò truck lan. Sa se lòt truck ki. Mwen pa gen trailer an ansanm avè m. Sa e jis dèyè truck lan. Konsa dèyè truck lan sanble. Yeah. Ok. Ah. Monte. Lè w antre, of course, ou wè volan, bagay sa yo. Sa se kote nou kominike avèk manager w, moun ki pou ba w load, mesaj, si w gen yon bagay w ap di, nenpòt bagay, se nan sa nou pale. Lè yo voye load ba ou pou al pick up yon load, e nan sa. Sa se non m. Eliante Matelier. So yeah, sa se devan truck lan. Sa se jacket mwen. Pou lè l fè fredi, lè m nan peyi fredi. E nan Florida m ye kounye a, l pa vrèman fè fredi. Li 55, nou wè sa? 55 degre. Li fè frèt, li pa tèlman fè frèt paske solèy la cho. Sa se ya, e jacket m mete lè l fè frèt. Sou chèz sa, m jis mete valiz mwen. M jis mete ti valiz sa. Tout kote m ale, m al a valiz sa ladan. Avèk chasè sa, m mete ti snack mwen. Tankou lè m bezwen manje yon ti bagay bonbon, ti bagay sa yo, chips. M jis mete tout afè m sou chèz sa, e sa k fè l toujou gen bagay ladan. Yeah. Sa se tout devan truck lan. Wè m clean atè a, atè a pa sal ankò. M mope. Sa se dlo m. Lè m al nan Walmart, m achte dlo. Sa prèske fini wi li menm. Sa se m gon lòt kès ankò anyway. Mete ladan. So, yeah. Kounye a m ap vire. Sa se anndan kay. Sa se rido lè w ap dòmi pou fèmen sa. Li fè nwa. Lè w fèmen sa, li fè nwa anndan. So. Ok, kabann nan pa tèlman ranje byen. Lè w sou kote sa, lè w fèk antre, w ap wè kote m mete, se kou m gen dwa fin bwè yon dlo la, m kite rès dlo a sou sa. E jis ti bagay mwen met sou sa, papye ijyenik, lè m pipi, sa se wipes. Pou lè w, fò w siye devan w. Ok, depi w pipi oubyen, menm lè w pa pipi, fò w toujou siye devan w. Sa se wipes, toujou se yon lòt kalite wipes. Met sa e bagay m mete la. And, Pou m monte anlè, sa se microwave mwen, ay mwen m dèv. Yeah. Kote m chofe manje. Ok, ou monte anlè, m mete sereyal mwen anlè a, avèk, sa e sereyal toujou, sa e sereyal mwen renmen anpil, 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 anpil. Cinnamon, cinnamon toast, I mean, cinnamon toast crunch. Sa e papye ijyenik toujou, sa e papye ou netwaye. And yeah. Sa se frijidè, m mete frijidè anlè tèt kabann sa a, paske mwen pa itilize anlè a, m jis mete frijidè m, sèvyèt mwen, dra, sak zòrye m, bagay m pa ap itilize, m mete yo la. Sa se valiz mwen, lè m pral benyen, m mete sèvyèt mwen anndan, rad pou m mete a anndan. Epi sa se soap pou m lave. M ouvri frijidè a ba nou. M pa vrèman gen anpil bagay nan frijidè a kounye a, paske m gen pou m al fè makèt. Yeah, sa e jis plis se dlo ou wè, sa se hot dog, breakfast, snacks, mashed potato, m renmen anpil. Yeah, pa gen anyen nan frijidè a. M gen pou m al nan Walmart pou m al fè makèt. Sa se sak bagay m mete rad sal mwen ladann la. Sa se bagay pou m mete kamera a kanpe lè m ap fè videyo, chita pale. Yeah, pa gen anyen anlè a. E sa yo m mete anlè a, bagay m pa bezwen. Sa se kabann mwen. Kabann nan chifonnen, men li vrèman konfòtab, ok? Kabann mwen vrèman konfòtab. Sa se bwat makeup mwen ki anndan. Sa se bwat m mete makeup mwen ladan pou lè m ap fè videyo oubyen m ap pati. M jis vin ak makeup mwen just in case. But tankou m pa vrèman met makeup. Sèl si m ap fè videyo, m mete makeup pou m ka bèl. And avèk tankou si m ap pati nan lari a. Ou wè sa m di la? So yeah, m pa vrèman pati non. So m pa vrèman itilize l. E pou ijan li ye, pou lè m bezwen. Yeah. Yeah, sa e computer m. Se yon videyo m ap mete la pou nou. Sa se ti nounous mwen. Avè m li dòmi. Sa e ti pitit, ti nounous. Kela k te ban m sa a? Telefòn mwen, m ap chaje l. Ki lè l fè la? 10 è. Ok, sa e dra m kouvri. Sa se zòrye m. M gen de zòrye. Yeah, m gen de zòrye. Sa e dra m kouvri an. La m met tèt mwen. Yeah. Li vrèman konfòtab anndan. E atè a la w ap wè. Sa yon lòt microwave nou te achte, mwen avèk Kayla. Li pa bon ankò, anyway. M just mete pye m sou li lè m chita oubyen lè m ap monte anlè a, m met pye m sou li. Sa e bòt mwen. Bòt pou lè m ap kondi. Ou dwe mete bòt nan pye w pou kondi. Yo pa vle w, sa e sandal, sa k nan pye m nan e sandal pou m benyen. Sa e lè w ap kondi ou dwe mete l. Vye scam likely k ap rele m nan. No. So, oh, bon mwen se pa dermatologist lan k ap rele m. Doktè a. Pou bay figi m nan. Hello? Hi, how are you? This is Teresa from Dr. Mullen's office. Is this Leonti? Yeah, this is she. Hi. Hi. Okay, so I did speak to your provider, which was Kent. Kent said that go ahead, you can start using the tretinoin again if you want. So if you want, you can either purchase it here. I know you don't have insurance. You can purchase it here at the spa, or I can call it into your pharmacy. Okay, like a CVS? A CVS, you want? Okay. Do I have that number? Yes, guys. So, sa se e te doktè, e pa doktè ki te rele m fi a. Fi ki travay a doktè ki te rele m pou yo te ka di m ke y ap fè m itilize lòt lotion, krèm m te itilize deja. So, yeah, yo pral voye l nan CVS pou mwen pou m ka al achte l. Kounya m gon san konbyen dola ki pa pou mwen jodi a. M toujou gon bagay m ap depanse lajan m ladan l. So, yeah. M te gentan fin montre nou anndan? No, klozèt mwen. Ban m montre nou klozèt mwen. Sa se klozèt mwen. Wè, yon bagay long. Ouvè l. Sa se rad mwen. M mete pantalon anba, mayo anlè. Li pa vrèman organize, ok? M pa organize li. La gon ti miwa anlè a. Sa e m mete lòt vye bagay ladan. Sa se bagay tankou lè w gen plim sou rad nwa, ou ka retire l. Sa se yon vit telefòn. Sa se krèm m gen kounye a m itilize nan figi m nan. Nou wè non m ladan l? Yeah. Ti sa la, bon, konbyen kòb m te achte? 115 dola oubyen 120 dola konsa sa te vin. Ti sa ou wè la. So, yeah. Sa menm se anba klozèt lan, ki pa gen anyen ladan, m jis mete, sa se shampoo pou m lave tèt mwen. Sa se jis black spray. Apre anba m mete, sa e wipes pou netwaye figi m. Sa e bwat telefòn m genyen, m gen pou m voye youn Ayiti pou manman m. So, anyen serye ki anba sa. Nan bò sa menm, sa se kote AC pou kontwole è. Avèk, ou ka lock pòt yo la, wè, ou peze sa, li lock yo, si w bliye. La menm mete, vye bagay m mete la, sa e sirèt lè gòje m fè m mal, m souse. Sa se bagay chapstick pou bouch mwen. Vye bagay m mete la, anyen serye. Ti limyè sa e lè m ap rekòde aswè pou nou, m itilize limyè sa, wè. Yep. La, e la è a soti, sa e speaker. Gen, tout, nan tou de bò yo gen. Speaker, è a soti. So, yeah. Sa se kay mwen, you guys. M ta swete nou enjoy ti videyo sa. Pa bliye, ban m like, ok? Like videyo a, epi kòmante anba. M gen pou m pote pi bèl videyo pou nou toujou. M ap montre nou kisa m fè nan lari a, kote m al benyen. M gen pou m al benyen la wi, but m pa renmen twalèt sa, kote pou m al benyen an. Li pa vrèman, m pa renmen, m pa nan rekòde. So, m pral benyen, epi lè m ap montre nou kote m benyen nan lari a, ok? But e pa nan vye bagay tèminal sa. M pa vle wè tèminal sa, pa menm gen kote pou lave menm. So, yon lòt lè m ap montre nou kote m benyen, ok? Epi, kote m fè gaz, sa m fè nan lari an, m ap montre nou tout bagay sa yo. Jis abòne a chanèl la, epi swiv mwen pou m ka montre nou. Epi si nou gen kesyon pou mwen, nou ka poze m anba videyo a. M ap reponn nou lè m fè kesyon a repons la. Ok. So, m panse m ap koupe videyo a la paske m pa konnen si Kela, si mwen ak Kela fè yon bagay pita, si n ap pati, m ap vlog, ok? M gen dwa pran videyo, vlog pou nou. M ap rekòmanse yon lòt vlog paske m pa konn sa k ap fèt. Paske l ap soti lwen, m pa konn sa m ap fè epi m pa vle soti ta tou, fè m dòmi bonè pou m ka leve bonè pou m ka kòmanse kondi travay. Ok? So, yeah, m ap koupe videyo a la. M ta swete nou enjoy ti videyo sa. Epi pa bliye ban m yon like, epi subscribe. Jan m di nou an, m ap pote bèl lòt videyo pou nou. Ok? So, bye you guys. I love you.